Yon bon jan wi man. Pa zanmi fanmi, malgre m manke pa rive la apremidi a la. Sa k pase w brother? Monchè frero, m jwenn yon blokis ki tèlman rèd m oblije pakin machin mwen nan wout pou m pran wout la a pye pou m al wè sa k pase. Sa w konnen k rive? Ki kote sa man? Yon yanm wi k bay blokis la frè m. M jwenn 2 traktè ap met ansanm pou yo leve yanm nan frero. Kwè m si w vle lè m evalye yanm nan li pi gwo pase Palè Nasyonal. Oh egzajere menn kote w jwenn bagay sa menn. Oh e mwen kap di w sa mwen. E manti wap bay la monchè. Mwen ak 2 je m wi papa. Sa ou pa jwenn yon bagay konsa. Non mesye non non. Sa egzajere. Non li ka pa manti. Ah. E pa manti. Ah monchè menn e pa vre ou pa ka jwenn yon yanm. Misye ka te wè bagay la tou kite misye di w. Ou wè pandan map vin la? Ok. Ou wè pandan map vin la? Yeah nou vin byen. Mwen jwenn yon chodyè ki pi gwo ke mache Kabosal. Yon yanm, yon chodyè ki pi gwo pase mache Kwabosal? Pi gwo. Ou manti, ou pa vin ak sa monchè. Nou te menm kote, nou te menm kote. Ah non. Mesye, m pa kwè nou non mesye. Ban m di nou yon bagay. Mesye, nou wè pandan m ap vin la mwen menm. M kontre avèk yon machin polis ki koumanse ap kouri dèyè m patnè. M koumanse ap kouri, l ap kouri dèyè m. Epi lè l prèske pran m, epi m bay misye, m bay machin nan Men sa k pase w avèk polis yo menm? Ou te dwe yo menm? Ou te dwe polis yo? Ou konnen m konn dwe nèg? Ou konn sou bagay yo ye, nèg la gen dwa ap ban m pwoblèm. E sa k pase w alafen? Hein? M senpleman bale machin nan epi tout nèg yo tonbe, e machin nan tonbe epi tout nèg yo mouri. Tonnè kraze. Sa! Gèt! W anraje menn. W anraje papa. Monchè menn, m pral ba w, m pral ba w, m pral ba w, m pral ba w yon zen, nou pa ba w anyen la mesye. Pandan m ap vin la mesye, m rankontre yon nich poul. Poul la ponn 20 zewo kou mesye. Pandan m ap rele Sonsonn pou l vin wè ze a nan nich poul la menn, nan vire zye m konsa, poul la gentan bwote tout ze yo l al sere l yon lòt kote mesye. Tonnè kraze m ou te vin pou mwen. A mesye vini monchè, mesye bon bagay nan, a mesye pa fè sa non, pa fè sa mesye. Mesye vini monchè.